Bonjou, bonswa, pa bliye w sou kanal Solisyon. Jodi a nou pote yon bòn nouvèl pou nou. Menm si nou konnen nan moman sa la, tout moun fokis sou pwogram Joe Biden nan, yon fason pou yo kapab rantre nan peyi Tonton Sam. Yon bòn nouvèl, sètadi yon moun, kisa li kapab fè, kòman w ka ede l pou l jwenn yon moun pou ki fil pou li, yon sponsor pou ki ede l aplike pou pwogram lan pou l te kapab rantre nan peyi Tonton Sam. Sa vle di tout lòt nouvèl ou ta ban moun nan moman sa la, li pa t ap yon bòn nouvèl pou li. Men fò n konnen se pa tout moun k ap rive kalifye nan pwogram imanitè pawòl Joe Biden nan. Se poutèt sa fòk nou etidye lòt posibilite. Gen lòt posibilite ki deja la deja. Pa egzanp, Brezil gen yon pwogram imanitè ke l te toujou mete la pou Ayisyen. E fò m di nou sa, pwogram sa li toujou disponib pou Ayisyen. Nou kapab aplike pwogram sa, nou kapab pran randevou pou pwogram sa pou nou ale o Brezil. Men, pwogram sa imanitè Brezil la, li te kanpe, pa t gen randevou, e OIM pa t lage randevou yo. Se sa k fè, anpil moun te toujou enpasyan ap tann yon bòn nouvèl, ap tann kilè OIM ap lage randevou viza imanitè pou yo kapab rantre nan peyi Brezil, men yo pa t janm fè sa. Men nou konnen gen yon chanjman de gouvènman, gen yon lòt prezidan ki moute nan peyi Brezil. Ebyen, nouvèl la tonbe, nouvèl la sòti, OIM lage bòn nouvèl sa a, e nou menm nou fè devwa nou, nou pataje l avèk ou. Se kisa l ye? OIM pwochte sou paj li, li di l ap lage link ki ap pèmèt nou kapab pran randevou pou viza imanitè pou n kapab ale Brezil. Link sa l ap disponib nan moman ke m ap pale avèk ou la, jodi an. Se kilè? Jodi a menm ou kapab verifye link sa, ou kapab rantre sou li, ou kapab eseye aplike oubyen fè yon moun ki konnen aplike pou ou, pran randevou, ou kapab benefisye de viza imanitè pou rantre nan peyi Brezil. M pa t vin pou m pale anpil, m pa t vin pou m te fè anpil tan tou. Se bòn nouvèl sa nou te pote pou ou. Sèlman sa w bezwen fè, prepare dokiman w, prepare tout papye nesesè pou w kapab pran randevou e ale nan randevou a, aplike, tann, epi w ap jwenn viza w e w ap kapab rantre nan peyi Brezil pou al travay, pou jwenn rezidans ou, travay, al nan inivèsite, aprann yon metye san pwoblèm. Pa bliye, ou sou kanal Solisyon, sèl sa w bezwen fè, abòne ak kanal sa. A la pwochèn.